Castro Records. Oh, wi, se sa ou ye. Oh, wi, se sa ou ye. Li se Bondye, li se wa, achitèk de linivè a. Se li menm ki t ap opere lè Moyiz te fann lanmè a. Li te transfòme an lòm pou li te vin viv sou tè a. Pou l bay lavi a tout moun, li te asepte mizè a. P ap ka konpare Bondye, pa gen moun ki ka ranplase l. Li se Bondye toupwisan, pa gen espri k pi fò pase l. Jis ba l yon ti plas nan kè l pra pran vi w, li transfòme l. L a met non w nan liv de vi an, pèsonn p ap ka efase l. Bondye vivan, li envensib, li kalme van pou nou sansib, li gen gwo zam ki ofansif. Si lanmou te fè w mal, pa gen rezon pou w ap kriye. Si lanmou te jete w, pa gen rezon pou pa leve. Ou gen pou leve, sekwe kò w, gade anlè gen yon solèy ki pral briye. Li lè pou sispann mache nan lonbraj moun ki pa pou ou. Ou gen pou reviv yon moman ou pa ta panse, ou gen pou refè yon bèl rèv inoubliyab, ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Tout sa ki rive te gen pou rive, aprann tonbe pou ka leve. Sispann revize premye paj nan vi nou, aprann rekòmanse. Tout sa ki rive te gen pou rive, aprann tonbe pou ka leve. Sispann revize premye paj nan vi nou, aprann rekòmanse. Aprann rekòmanse, aprann padone. Devan tout obstak pa dekouraje. Èn ki nan kè nou pou nou wete, ann kite lanmou renye. Se vre n ap viv, men fòk nou gon detèminasyon nan lavi sa. M kwè nou chak gen yon vizyon. Ou gen pou reviv yon moman ou pa ta panse, ou gen pou refè yon bèl rèv inoubliyab, ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Lanmou pa gen men, li pa gen pye, pa kite l sipase ou. Lanmou pa gen men, li pa gen pye, pa kite l pran devan ou. Li ka fè w soufri, li ka fè w souri. Li ka fè w djayi, li ka fè w rejwi. Ou gen pou reviv yon moman ou pa ta panse, ou gen pou. Bonswa tout moun. Bonswa. Bonswa. Se pa vre, m pa tande. Bonswa. Pa bliye jodi a se yon gran jou pou mwen. Se yon gran jou pou fanmi Joseph epi fanmi Profit. M pa ka gen de gran fanmi sa yo pou m di bonswa e konsa nou reponn. Bonswa! Bonswa! Ok. E ilè vrè ke m p ap ka kanpe dèyè a paske fòk wè vizaj mwen. Donk se enpòtan pou mwen fòk nou gade m. Mwen rele Koffi Pierre Richard. Mwen fèt premye jiyè nan yon ane. Se vre ke jodi a se pa jou anivèsè m, men mwen te pran okazyon sa a, jou 19 jiyè sa a, pou m te fete ansanm avèk mennaj mwen, Liliane, epi pitit fi mwen, Shayni Love. Donk, de moun sa yo, yo fèt nan menm jou ki se jodi a, ki se 19 jiyè a. Donk, se nan okazyon sa a, mwen reyini fanmi, zanmi. kòlèg, eksetera, donk pou vin fete ansanm avè nou. Men se vre ke jodi a se yon fèt a miltipliye, paske se pa sèlman yon anivèsè, men gen yon lòt sipriz ke m poko kapab di e m poko ka fè l. Donk se Holman Joseph k ap ban m pèmisyon an pou ke mwen fè sa. Donk, mèsi paske nou aksepte reponn avèk envitasyon an. Mèsi avèk chak grenn moun ki reprezante yon pakèt bagay pou mwen san m pa bezwen site non yo. Donk, anpil nan nou, petèt m pa bezwen di kiyès nou ye, men nou menm nou konnen kiyès nou ye, kisa nou reprezante nan lavi nou. M sonje an 2008, lè manman m fin mouri, donk m te gen yon grenn manman ki te kanpe avè m, se madam Yveline Janvier. E li pa t pou kont li, paske l te kanpe avèk mesye sa a ki se Jean Rock Coffi, e moun sa yo, mwen genyen yo sou kè m, e mwen genyen yo nan kè m, e pa gen anyen ke m ap fè sou tè sa a pou yo pa akonpanye m, paske moun sa yo, yo te sipòte m anpil, e se yo menm ki pèmèt mwen rive nan nivo ke m ye jodi a. Donk, mwen gen kèlke zanmi, m gen Oni Laurent, mwen genyen Jacquet Junior, yo pa sèlman zanmi men se yo se yon frè. Se. Wi. Wi pou jan m tande bagay yo, bagay yo egzajere epi m ta pral fè yon ti pale ansanm avè w. Humm. Si m te ou se Samantha, m t ap pè apwoche de Johnny wi. Kisa w di la? Repete sa w di a, poukisa? Men anyen se Samantha, poukisa w gentan fè figi w konsa? Se jis yon blag! Kòm ou s on pwofetès, pwofesi w yo kòmanse ap akonpli. Ou te di ou gen ou te fè yon rèv, ou te wè Johnny t mari w. Gad kòman fiyanse l disparèt. E jan m wè a la, se pa yon sèl grenn k ap disparèt. Sè Liliana, kisa w vle di? Ou vle di ke mwen enplike nan disparisyon sè Joana, se sa? Poukisa w di m sa? Men m pa rive jiske la ansanm avè w. Poukisa w panse ak sa tou? Si m te jij de pè, m konn kòman m t ap mennen ankèt mwen yo byen. Wi, medam, silvouplè. Se mwen n te vin wè, pa vre? Donk, etan done ke nou rankontre ansanm, m ta prale kote Manmi Ketli m ta pral wè. M te konn renmen deja. M te rankontre fi deja. E m te konn fi deja. Men, 7 out, mwen te rankontre yon fi ki pa kòm tout lè fi. Mwen te rankontre yon fi ki pote lakay mwen yon chanjman, chanjman mesye Holman t ap pale a. Donk, mwen santi an mwen menm, fi sa a li se mwatye m. Mwen santi fi sa a li kapab reprezante m patou. E mwen santi fi sa a li renmen m menm jan mwen menm mwen renmen l. E fi sa a li te mande m pou ke mwen prezante lakay li. E mwen te fè sa san m pa teni kont paske se te kè m ki t ap gide m. E jiskaprezan, mwen lèse kè m mennen m, mwen lèse kè m gide m jis pou m rive la a pou ke mwen fè deklarasyon damou sa. M ap mande avèk lafami Joseph, silvouplè, Pa jije m sou aparans, men gade nan aksyon ke m kòmanse a e aksyon ke m pral fini an. Donk, mwen kòmanse yon aksyon paske mwen te koutize Liliane Joseph, nou renmen, e jodi a, n ap bay relasyon nou an yon lòt faz. Liliane, si tout fwa. Nou anvi fè fim wi la. Nou anvi fè fim wi. Kote moun foto yo? Nap mande tout telefòn fèmen. Si tout fwa lè n te Mwen renmen filme pou m filme fwa sa a. Ou te di m ou renmen m menm jan mwen menm mwen te renmen w la. Èske vrèman ou vle gade Koffi kòm mari w? Ah! Bon lè konsa Koffi! Oh monchè! Bèl deklarasyon! Ou vle m ede w pran pastè a, pa vre? Bon la. Pa gen pwoblèm. Depi se pou pran pastè a, m prè pou m kolabore ansanm avèk ou. Men ak yon sèl kondisyon. Pou pa apwoche de Johnny. Paske w konn pou Johnny tout sa m prè pou m fè. E menm sa w pa t imajine. Depi w parèt ansanm avèk mwen, m ap santi m pi alèz pou m eskize l, pou m mande l padon pou fason m te pale ansanm avèk li an. Lè m vin rive lakay mwen, m santi konsyans mwen ap repwoche m, m pa t sipoze pale avèk li konsa antanke yon pastè. Bon, m te gen sa pou m te mande w tou, donk, pou te ekskize w anvè pastè a, men, ou mande m sa, donk, ou konnen m pa ka refize w tou, donk, se mwen k pou ale avè w, paske m panse si m ale avè w, l ap tande w avèk plis atansyon. E, pa gen pwoblèm, donk, n a sèlman deside chwazi lè ke nou prale a. M konn sa cheri, m konnen w pa t ap refize. Non, jamè, m pa t ap fè sa. Eh, dakò baby. Ou konnen m pa anvi viv lwen ankò cheri. Kisa? Wi, oh! Sa vle di? Ou vle m rete lakay? Si lanmou te fè w mal, pa gen rezon pou w ap kriye. Si lanmou te jete w, pa gen rezon pou pa leve. Ou gen pou leve, sekwe kò w gade anlè gen yon solèy ki pral briye. Li lè pou w sispann mache nan lonbraj moun ki pa pou ou. Ou gen pou reviv yon moman ou pa ta panse. Ou gen pou refè yon bèl rèv inoubliyab. Ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Tout sa ki rive te gen pou rive, aprann tonbe pou ka leve. Sispann revize premye paj nan vi nou, aprann rekòmanse. Tout sa ki rive te gen pou rive, aprann tonbe pou ka leve. Sispann revize premye paj nan vi nou, aprann rekòmanse. Aprann rekòmanse, aprann padone. Devan tout obstak pa dekouraje. Èn ki nan kè nou pou nou wete, ann kite lanmou renye. Se vre n ap viv, men fòk nou gon detèminasyon nan lavi sa. M kwè nou chak gen yon vizyon. Ou gen pou reviv yon moman ou pa ta panse. Ou gen pou refè yon bèl rèv inoubliyab. Ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Lanmou pa gen men, li pa gen pye, pa kite l sipase ou. Lanmou pa gen men, li pa gen pye, pa kite l pran devan ou. Li ka fè w soufri, li ka fè w souri. Li ka fè w djayi, li ka fè w rejwi. Ou gen pou reviv.